chèf gang nan sou Michel Martelly la, aprè tout kay Santo Domingo avèk Lèzetazini Damerik yo, li, men l sot ouvri yon otèl la. M pa konn konbyen kay li gen Ayiti pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Li sot ouvri yon otèl ki rele Agenor Hotel la. Ke mwa dout la la l te sipoze ouvri, li voye l pou mwa dout, pou mwa desanm, lè l wè ke mwen denonse l twòp. Paske l peye Arly Larivière cash, li peye Tony Mix cash, li peye Medjy Enposib cash. DCPJ, DCPJ, se yon peyi n ap fè, ke w pran responsabilite w. Medam, mesye, drug dealer sa, li menm avèk Kaoli, sak te nan tèt bagay, jan gwoup pati politik Gary Bodeau te ye ladan, Profane Victor, yo tout nèt nan pati politik kriminèl sa, nou sonje pati kriminèl sa, m di nou, pa pwoche ak pati kriminèl sa, pyès kote. Ariel Jean Charles, Gary Bodeau, Profane Victor, yo tout nan pati kriminèl sa. Y ap aranje yo pou yo chanje. Wana Laza, madanm Gary Pierre Paul Charles, tout nèt nan pati kriminèl sa. Boukliye. Men medam, mesye, nèg sa yo, yo espesyalize nan desann ti avyon. E pa de avyon non medam, mesye. Dwòg ki pa desann sou pouvwa Michel Martelly sa nan Jakmèl. Nan la, nan Laplèn. Zòn kote w wè Jovenel Moïse remèt asayan ki rele tèt li APèd la. Zòn franch ki bagay sa. Se la nèg sa yo desann avyon dwòg. Genyen Enock Agenor sa a. Sa li menm se mèt nan sikilasyon dwòg la menm. Enock Agenor. Genyen Rony Celestin, genyen Olivier Martelly. Nou wè ti gason sa k rele Olivier Martelly la. Menm manman l ak papa l pa ka parèt pre l menm nan aksyonè. Li omo tou. E Enock Agenor, Rony Celestin, Olivier Martelly, Kaoli, medam mesye, se nèg sa yo k mèt dè mèt nan zafè vann dwòg nan peyi a. E tout dwòg nèg sa yo, tout kòb dwòg nèg sa yo, tout blanchi nan Unibank. Wè nèg sa yo? Yo gen dwa vin devan w la. Y achte yon bagay ki koute kenpòt 4 milyon de dola. 4 milyon de dola, y al nan Unibank yo fè prè a. E kòb la kach nan sak anndan lakay yo. Yo fè yon 1 an ou 2 zan ap peye Unibank kòm kwa ke sa yo fè a yo jwenn enterè ladan oubyen tèl bagay. Aprè sa, ti rès ki rete a, yo pran kòb yo nan sak yo, yo rale l, yo remèt Unibank kach. Dènyè rankont ki fèt ke chèf Unibank lan, Brown nan patisipe, se la Okay li ye. Olivier Martelly avèk Enock, yo soti Jamayik, yo pase Kolonbi, yo desann la Okay. Lè yo rive Okay an samdi, yo rankontre Rony Celestin e sa k nan baz 400 Mawozo a, ansyen senatè de la Repiblik la, Hervé Fourcand, Brown, Olivier Martelly, Enock, baz la Okay ansanm an samdi. Ou ka kontwole, tankou, bon lè nèg sa yo ansanm, pil lajan sal nan men yo. Si e direktè Unibank la k ap moute a tout lajan sal li nan machin blende l l ap moute Pòtoprens, kiyès ki ka manyen Brown nan peyi Dayiti? Fè alèt! Di yon bagay konsa nan peyi a. Ou p ap jwenn oken polisye dcpj, ou p ap jwenn okenn inite nan peyi a ki pou bloke peyi a, ki pou bloke peyi a pou arete nèg sa yo non. Nèg sa yo inaretab. Paske se yo ki gen kontwòl finans peyi a. Se yo k mèt nan peyi a, se yo k ap blanchi kòb sal pou vagabon nan peyi a. Depi nèg sa yo blanchi kòb ou pou ou, ou ka vin la Kanada w achte, w achte, w achte kot Justin Trudeau chèf la wi. Ou ka vin la Kanada w achte kay François Legault a wi. San pwoblèm wi. San pwoblèm. Men fè pou peyi sa, zewo. Anyen yo p ap fè. Ou wè nèg drug dealer sa yo, m ap vini a dosye yo. M ap vini. Ou ka kontwole ou desann nan yon otèl, ka yon drug dealer. Men fete m t ap fete yo tou lè wè m desann lakay yo a. Ou wè Enock Agenor kouri rele pitit ki tan. Ou wè John Colem Morvan nan otèl la wi, kisa pou n fè? Kisa w ta pral fè? Ou pa t vini. John Colem Morvan nan otèl la, vini. Bon la nou wè m wè w la, Michel Martelly la wè m la, m la tou epi ou menm ou panse se yon bagay like this like that. A vle yon lè m vle pou nou non baz epi pou m gen randevou la, mwen pou m fon pase pou nou wè kòman y ap raboure nou ban m pase. Dapre m yon kote, medam mesye, depi yon atak fèt konn ap gon beny san, beny de san. Beny de san k ap genyen. Pa okipe nèg k ap douke o wi, gon nèg k ap rete k ap, non! Menm inosan, menm inosan ap pase. Depi w wè m yon kote, sitou Lèzetazini Damerik, pa met nan tèt ou nèg ka apwoche m fè iks oubyen igrèk zèg. Beny de san k ap genyen sou teritwa papa Tonton Sam nan. Beny de san. Rive nèg ou wè k ap fè bwi. Bagay ki di. Madadou m ap pale epi m gen bagay nan men m, m gen bagay nan men m pou m fè kenpòt 15 minit ap tire. E Dadou pa konn bagay sa yo, l pa t militè, l pa t polisye. Premye sekirite w se tèt ou. Sa se ou k e ou k ka jere bagay yo avan tout bagay. Èske w konprann? Sa a, aprann li. Gen de kote, gen de kote w ye, pa met les, pa met, pa met tout ou menm sou kòt sekirite deyò non. Anba pye w, anba pantalon w dwe gen bagay, dèyè do w dwe gen bagay. Èske w konprann? Sinon, si yo, si yo touye tout nèg ou yo nèt e ou k gen chans pou bay replik la, ou p ap fè l pou vire do w ale? Ti mesye. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Sa vle di ou wè m chwazi desann nan otèl pitit yon dealer de drogue, ansyen prezidan yon peyi vini l wè m la, l al fete avèk dealer de drogue la anlè a, epi mwen menm mwen la, e m chwazi dòmi la, m rete la, demen si Dye ve m fè live la, e pa yon sinyal m voye, nou pa gen bon lespri? E lespri nou pa genyen? Doktè Ketan te sipoze di nou anvayi misye. Nou tap konn jòj pou tout vi nou. Nou tap gentan konn jòj pou tout vi nou. Medam, mesye, ou wè nan batay peyi sa a, a distans etan, met granmoun sou. Nèg sa yo, yo frajil, yo a la rechèch a lè aktyèl tout gwoup kriminèl ki genyen nan gran peyi, swa le Kanada oubyen Lèzetazini Damerik, pou yo jwenn antant avè yo. Èske w konprann? Pou yo jwenn antant ak yo. E se pa ni 2 ni 3 nèg non. E pa ni 2 ni 3 nèg non. Rony Celestin, Michel Martelly. E pa ni 2 ni 3 nèg kòmsi w panse lòt kote non. E pa enterè nèg yo nou menase. Nou kanpe n ap defann enterè peyi a. Paske nèg sa yo se anti Ayiti yo ye. Le fè ke yo wè nou ka kanpe anfas yo, sa sèlman fè yo ka met milyon atè pou y ap achte figi yon seri de gwoup gang, yon seri de gwoup ki kriminèl pou yo atake nèg ki vle batay kont vwayou sa yo. An m di w, Michel Martelly, e konnen nou pa konnen, misye pran gwo kou dènye moman yo la. E tout kou misye pran yo, se mwen ki alorijin kou yo nèt kont misye. E pèp ki gen nen nan figi yo, yo aranje yo, yo mete bagay yo an aplikasyon. Sa k pase? Se yon nèg ki a lè aktyèl tèlman gen pwoblèm. Gon ansyen sekirite Lèzetazini Damerik. E zanmi l li ye, l fè l vin travay, li ba l machin peyi a pou woule, pou granmesi, aprè sa peye otèl Lèzetazini pou li lè l vwayaje. On sèl bagay li mete l fè nan moman sa yo wi. Swiv, misye rele Jean Baptiste. Swiv emisyon John Colem Morvan pou li. Fin pale, kisa w tande, m p ap di vye mo sa la pou ti granmoun mwen yo pa gen pwoblèm. Kisa w tande di de mwen jodi a? Jean Baptiste la ap sezi la lè l tande sa wi. Ay li pa konnen si m met chinwa toupatou sou li. Èske w konprann? L ap sezi wi lè l ap tande sa la. Santi ka avantyè la madanm ni yo nan kont. Kareman. L al rete, madanm ni rete l di le Morvan ki gen rezon avè l. John Colem Morvan ki gen rezon avè l. De sanwont wi. Li rete l di madanm nan ou pa konn tande sa Morvan di de ou tou. Sa vle di, de yon ansyen prezidan yon peyi avèk madanm ni k ap fè kont pès, tèlman yo sanwont, bagay ki ta pou, ki ta sipoze ranvèse yo wi, yo pran l kounye a y ap fè chenè avè l, y ap rale chenè avè l, y ap fè blag alamezon ak sa. E John Colem Morvan ki gen rezon avè w. Ou pa konn tande sa l di de ou tou? Hein? De sanwont, de vòlè, de gang ki fin kraze yon peyi yo rich. Kounye a lè w ap imilye yo sou plas piblik, yo pran l, y ap rale chenè avè l, y ap fè desè ak sa. Sa vle di, yo tèlman sanwont sa pa anyen pou yo. Ti vagabon sa. Lè w tande l wè l pa ka jwe pou l ap moute desann. Ou pa wè vye bagay ki rele Big O a. Ou pa wè sa nou fè l? Nou depatcha l nan kesyon de fim. Paske yo pa konn fè fim, yo pa konn anyen vre, yo pa aktè, yo pa anyen. Yo jis pran kèlke atis ki popilè nan peyi a, yo mete yo devan. Non sèlman yo mete yo devan, jis pou yo ka boule lajan, pou yo ka blanchi lajan. Nou rete vye fim nan nou rann li piblik, nou lage l agoch, nou lage l adwat, vye bagay yo ap pase, pèp ayisyen an wè se yon grimas. Epi vye bagay ki rele bigo kap blanchi. Sa pou nèg fon bagay e pou pran vye m pa di nèg la vye paske moun pa konn vye. On vye atis ki tankou on moun fou Lelo Wayne yo pran sak te bat fanm nan ki rele Chris Brown yo desann chandmas la avè yo yo bay chak nèg sa yo plis kon milyon de dola wi. Bigo a wi nèg ki rele bigo a wi. Yo pran plis ke 1 milyon de dola remèt chak grenn vagabon sa yo wi. Al Lèzetazini Damerik menm yo menm yo sezi. Menm yo menm ankò wi. Y ap ekri sou bagay Twitter a lepòk, y ap fawouche ti vagabon k rele Bigo a. Epi moun sa ou ka pran l pou ap vin di konsa ke sa yo renmen peyi. Yo gon kòb sal nan men yo. Yo blanchi l nan yon seri de nèg ki pa menm itil anyen menm. Se poutèt sa depi wè m wè atis ayisyen ti sousou, m santi m ta bat yo tout tèt. Nou se atis nan yon peyi, epi nèg sa yo ap depanse kòb sal sa yo al pran yon seri de nèg jis aletranje k ap vin pale yon lang etranjè atè a la a, moun pa menm konn chan yo byen menm. Hein? K ap chante dan sere. Epoutan plen jèn atis nan peyi a, jèn atis konpa, epoutan tout gwoup alepòk yo tout la. Nan 1 milyon sa, sa sa, sa sa ta di? Ou pran 200 mil dola ou lage bay nèg, bay nèg djakout yo alepòk, Tabou Combo yo, nèg, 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 nèg T-Vice yo, nèg, nèg, nèg sa yo k ap chante depi 30 an, ki pa gen mwayen nan men yo nan peyi a. Lè m ap gade, lè m ap gade ti granmoun nan Disip la k ap, jiskaprezan k ap chante bagay la, gen de lè kè m fè m mal paske m wè l pa gen enèji ankò pou l chante. Hein? Depi m timoun m ap gade vye Shabba k ap chante, lè ti Pouchon, Divèje, tout vye nèg sa yo. Nou pa ka pran 200 mil dola alepòk e ou te atis tou. Olye ke w pran tout lajan sa lage nan men Lil Wayne,